Mesye John. Nan midi, Tapan. Nan gwo zak. Rapid vit! Rapid vit! Jerry! Oh! Oh! Chéri! Baby! Baby! Se zòrèy mwen, avèk zòrèy mwen m tande wi. Kòman avèk zòrèy ou tande a? Bon li menm di yo, di yon ti patnè ki rele John. Kisa w di la? Lè sot wè ou gen pa nou gentan tonbe. John! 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 Men pran rezon! Ou touye pwòp zanmi w, pa vre? Jalouzi e pwazon wi Lens. Ou pa konn sa? Ey, kote w pare avèk bagay sa? Jalouzi se pwazon? Anben si jalouzi se pwazon, mwen m se pwazon tou paske m renmen w. Bonjou, pa lage kòm sa non. Se vre sa, sa. Konn mennaj ou a byen, ou konn fanmi l. Frè, bon ale sa misye mwen men. Kaka men, e pa seri misye ap ri. Yon fanm m renmen men, misye ap di konsa frè l, frè l. Pa nan kaka menm la abòde. Se vye granmoun sa kap mare tèt li chak jou. M pa kwè. Lap bay blag. Ti Rachel fè sa. Ap banm pwoblèm wi. Sa w vle di m? Reponn ou? Pran chans lan avè m. M ap toujou ret renmen w malgre ou pa la. Ou wè fanm tankou m ou ka posede m? Ap fout moun dò, e kaka w kaka nan mouda w, e. Menm si manman w pa konnen, n ap rete ansanm. M ta pito kole tèt mwen avè w pou nou regle tout bagay.